Otorite nan peyi Gwatemala mete an otaj 400 migran ki t ap eseye franchi nan fwontyè Gwatemala e Ondiras. Polis sa yo te nan yon ti pòs ki sou fwontyè a, dènye limit Gwatemala nan yon ti zòn ki rele Corinto nan nòdès peyi a. Pami moun sa yo, se Kiben, Ayisyen, Venezyelyen. Daprè otorite peyi Gwatemala, gen 2 mezi ki pral pran apati de semèn sa kont tout migran k ap eseye franchi fwontyè Gwatemala e Ondiras pou rantre Etazini. Byen rapid, n ap fè yon kout pye nan peyi Meksik pou n di nou nan moman la a, gen 4 refijye ki t ap bay sèvis. Men, pou kounye a, se 3 nou konnen k ap fonksyone. Ou menm ki gen pou ale Meksik, ou pa bezwen pran wout refijye ki Laredo a, paske twòp raketè ap fè kòb sou moun, nan moman la a, yo fèmen. M pa di yo fè yon ti kanpe non, yo fèmen nèt, yo pa resevwa moun ditou. Kote ki ap bay sèvis la nan moman an, se Tijuana, Reynosa epi Ramalos. Daprè konfrè nou nan peyi Meksik, bagay yo pa fasil, men ak pasyans w ap enskri paske volim moun ki genyen an li ase gran, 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 gran. Ou konnen tout bagay, depi w bezwen l, se pran pasyans, pran pasyans, depi w pran pasyans, w ap wè tout bagay vini byen fasil pou ou, jan w te bezwen l nan. Daprè konfrè nou toujou nan Meksik, li fè nou konnen depi w fin enskri ou ka ale sou 3, 4 a 5 mwa. Men chak maten yo fè apèl pou yo kontwole èske w la. Depi w gen 3 mwa, li di m ou mèt kòmanse gen espwa. Paske nan moman n ap pale a la, gen yon bis ki apèn deplase avèk 6 è a la avèk 70 moun. Men, moun sa yo li pral depoze yo nan imigrasyon Etazini pou yo kapab ede yo ranpli kondisyon ki nesesè pou yo rejwenn fanmi yo. M ap raple nou sa, avan menm nou deplase, yo egzije pou w monte bis la, fò w fè tès kowonaviris lan. Ou menm ki nouvo sou chanèl la, n ap mande w abòne ak li pou nou silvouplè pou w kapab toujou rete konekte ak nou pou w pa rate okenn videyo ki gen pou lage. Mèsi tout moun, a la pwochèn, n ap kwaze nan yon lòt videyo.